Ou menm ki antre Chili ilegal, ki te pase pa Brezil pou antre isit Chili, e ou menm ki gen entansyon pou fè menm pakou a tou, nou envite w tande videyo sa. E videyo sa w ap tande a, ou pral, w ap eseye tande l de kòmansman jiska lafen, se jis pou w kapab konprann, pou w kapab gen tout tip de enfòmasyon, tout done ke ou bezwen e tout kòman pakou an ye e kòman lè w rive nan peyi Chili kòman ou dwe konpòte w e kisa w ta dwe fè e kisa si pa egzanp toutfwa ou ta gen chans ou ta rive jwenn papye nan peyi Chili e pa ki mwayen kisa ou dwe fè ki règ ou dwe respekte. Avan ke nou antre nan detay la kite nou pran yon ti poz pou n salye tout fanatik nou yo, nou oblije salye nou, nou mete chapo n byen ba pou n salye w, pou n mande w, ou menm, si w santi ou satisfè avèk travay ke n ap fè a, w ap kapab eseye akonpanye nou, se yon sèl fason w ap kapab fè sa. W ap kapab abòne ansanm avèk chanèl la, w ap pataje l avèk yon zanmi w, w ap pataje l avèk yon kouzen w, yon frè w, yon sè w, epi se jis pou enfòmasyon an arive tonbe nan zòrèy li, se pa ou menm ki pou di l, men li menm l ap kapab tande pou kont li, si l tankou l pa ta vle pèdi okenn videyo, okenn enfòmasyon. Kèlkeswa tip denfòmasyon ke nou gen an, nou la pou n pote l, pou n pataje l ansanm avè w. Kèlkeswa moun nan. Enben, pou w ka pa pèdi yo, kisa w gen pou fè? Ou gen pou abòne ansanm avèk chanèl la. Si w pa konn kòman pou w al abòne, enben, w ap gade anba, w ap wè yon ti ekriti ki make subscribe oubyen enskri, enben, kisa w ap fè? W ap klike sou li, w ap etire ti klòch la, w ap etire sou pèsonalize a, w ap mete l sou tout. Brik chaje pa kanpe. Enben, kisa ki li ye jodi a? Enben, videyo sa nou pote pou ou jounen jodi a, nou vin pataje ansanm avè w, se pa vwa pa nou w ap tande, men nou vin fè w tande jan l ye a. Nou vin fè w tande jan l ye a e w ap kapab tande, w ap konprann, w ap ouvri zye w avèk zorèy ou jis pou w kapab konprann videyo a e pou w kapab tande videyo a kòman ke ou dwe fè, ki tip de enfòmasyon, ki tip de prekosyon e kisa ou gen pou fè si tout fwa ou konnen w ap viv nan Chili, ou te pase pa Brezil pou te antre isit Chili, ou te pase nan fwontyè Kike, e si tout fwa ou menm ou gen entansyon pou sòti Brezil pou antre isit Chili ki se menm pakou an w ap fè, Paske nou konnen moun sa yo ki fè pakou a li pe on ti jan konplike pou yo jwenn sa ki rele afeksyon dokiman. E nou konnen dokiman nan peyi Chili li pa osi fasil. Nan peyi Chili papye a pa osi fasil. E si ou pa gen papye nan peyi Chili ou pap ka travay. E gen kote ou gen dwa degaje w men li kapab on ti jan konplike e konsa tou gen anpil moun k ap viv nan papye nan peyi a tou ki pa gen papye e gen moun tou ki gen kenenpòt 10 an 5 an yo pa janm gen sa ki rele papye e yo viv kanmenm ebyen ou menm tou gen fason ou kapab fè pou kapab viv pa gon kote ki gen dlo avèk sèl pou kapab ou pap pa manje. Ebyen, pa gon kote k pa gen moun k ap viv ilegal, paske se yon bagay nou konnen antyèman, tout kote gen yon moun, yon grenn moun ilegal k ap viv nan peyi, nan lemond la. Ebyen, kisa k vin rive pase? Pou kapab gen enfòmasyon de sa ke nou pral di a, nou envite w rete, pran atansyon pou tande videyo a, pou kapab konprann, pou kapab gen enfòmasyon de sa ke ki pral di a, ebyen, si ou menm l ap an mezi pou ou, w ap santi w ap gen kapasite, w ap gen posiblite pou fè yo, ebyen ou menm w ap kapab tande videyo sa epi w ap kapab fè tout sa w konnen. An nou antre nan detay la Moun ki antre Chili ilegal yo, moun ki te pase pa fwontyè inabilite yo, ki antre Chili ilegal yo, ki sòti Brezil, Ajantin, nenpòt lòt peyi, Kisa nou ka fè kounya la pou nou genyen papye? Banm fè yon ti kanpe pou m eksplike nou bagay sa. E pa gen lòt mwayen yon moun ki te antre nan yon peyi ilegal vin gen papye ke e pase pa de pwosesis jidisyè, ok, de pwosesis, e m te ka di, lè m di jidisyè, sa vle di fòk ou oblije jwenn ak avoka, pou avoka kapab e plede pou ou devan jij, pou kapab vin gen papye, ok, sa enpòtan, menm si w ap pase pa nenpòt lòt pwosesis pou gen papye a, ou pa ka pa pase devan jij, ok. Donk, moun sa yo, premye bagay ke nou gen pou nou fè, se fè yon otodenonsyasyon ok yon otodenonsyasyon otodenonsyasyon nou ka fèl e de manyè prezansyèl nan PDI konsa tou nou ka fèl online N ap monte sou sit PDI a, PDI Virtual la, epi n ap fè otodenonsyasyon. Sa vle di nou pral oblije ap siyen nan chak moman done. Yo pral ban nou yon moman pou n ap pede siyen, siyen, siyen jiskaske yo vin pran yon rezolisyon pou oubyen kont nou. Men, majoritèman se kont l ap ye. Sa vle di yo pral di ke ok moun sa li sipoze kite peyi an. Yo pral ba w yon nonb de tan pou kite peyi a. Kounye a la, kisa ou pral fè pou pa oblije kite peyi a? Avan tou, lè yon moun antre nan yon peyi ilegal, menm jan anpil moun fè l la, yon pakèt peyi nan mond lan moun ka antre ilegal, lè w antre ilegal, youn nan mwayen ki ka pèmèt ou vin legal nan peyi sa oubyen regilye nan peyi sa, ou sipoze mande refij, ok, sa nou rele azil la, ou sipoze mande azil nan peyi an. Men nan ka pa ayisyen k antre Chili yo, menm si Chili nou kapab mande azil tou, men yon ayisyen k ap antre Chili, ayisyen sa pa gen twòp prèv vrèman pou l ta di ke se azil li vin chèche nan Chili. Amwen ke ou te ou ta yon moun ki gen anpil pwoblèm politik nan peyi w, ou gen prèv ki montre ke ou gen pwoblèm politik, lè w antre Chili kounya la, ou ka vin mande azil. Men kounya la pou mande azil la, ou p ap kapab fè l ou menm. Fòk ou ta pase pa yon avoka pou avoka kòmsi monte dosye pou ou, epi avèk dokiman sa yo, avèk dokiman ki fonde sa yo, avoka pral mande azil, avoka ap mande azil la pou ou. Sa vle di se yonn nan mwayen moun ki antre Chili la yo, ilegal yo, kapab genyen papye nan peyi Chili. Fòk ou ta mande yon azil, ok, ou fè yon demand de refij nan peyi Chili. Men jan m di an, pou mande refij lan, gen yon pakèt, yon pakèt, dokiman ke w ap genyen paske ou ka mande refij oubyen azil lan sou plizyè fòm. Li kapab, ou ka mande yon azil politik, li kapab sou ras, li kapab sou relijyon, li kapab, bon pa tèl, pa genyen azil imanitè. Ou pa di kon ok paske peyi m pòv, pa gen manje, pa gen travay, bagay sa ou vin mande azil, pa genyen l. Donk ou pa ka mande l, se sèlman yon avoka e ou pa ka ale kòmsi pou kont ou pral mande yon azil. Ok, sa se premye fason n te ka fè, donk m retire l paske yon Ayisyen p ap kapab mande azil konsa nan peyi Chili. Ok, kounya la, dezyèm bagay mwen te di ke ou kapab al nan PDI pou ap siyen, ou pral fè otodenonsyasyon, ou pral denonse tèt ou ke ou te antre ilegal epi yo pral fè w ap pede siyen, aprè sa yo pral ba w yon lèt depòtasyon. Ou pral fè sa k rele, ou pral mande yon recurso de amparo. Ok, ou pral mande yon recurso de amparo, a di aksyon amparo a ou pral mande l. Donk, kisa recurso de amparo a ye? M p ap tèlman antre nan detay, men m ap ban nou brèf ide kisa l ye. Aksyon sa a, se yon aksyon ki di ke ou revoke yon lòt aksyon, yon lòt desizyon ke yo te pran kont ou, ok, pou kite peyi a. Lè yo fin pran desizyon kont ou, lè w fin siyen nan PDI yo pran desizyon di ke moun sa dwe kite peyi an, donk ou ka fè yon aksyon kont desizyon sa ke jij lan pran li di ke pou kite peyi a. E aksyon sa ki rele recurso de amparo a, oubyen tou nou te ka di habeas corpus, ok, habeas corpus ki se yon tèm laten ki siyifi, ok, mwen al, mwen al, mwen pote tèt mwen ale an pèsòn oubyen mwen al devan yon jij an pèsòn pou m al kòmsi e mande prèv tanjib oubyen mande motif, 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 vrè motif ki fè ke yo ban mwen, yo pran desizyon sa kont mwen. Donk lè w ale, recurso de amparo a, ou pa oblije pase pa yon avoka pou mande l, ok? Recurso de amparo a, ou ka ale dirèkteman pou kont ou, ok, nan yon kou, ok, nan yon kou, ok, devan yon tribinal pou al mande recurso de amparo a. Ou kapab ale pou kont ou. Konsa tou, si w santi kòmsi ou fèb nan langaj, swa ou pa ka pale, gen de tèm ke ou p ap konnen yo byen, bagay sa ou p ap ka ale, ou oblije mande yon avoka ede w. E lè sa a, se avoka ki pral kòmsi fè recurso, mande recurso de amparo a pou ou. Recurso de amparo a, yo pral pran tan pou yo fè pwosesis la. Kounya la, tan sa yo pral pran an, pandan tout tan sa, ou kapab rete Chili toujou oubyen nan peyi ilegal ou ye, ou kapab rete toujou paske fòk yo ba w yon, fòk yo pran yon desizyon, ok, pou yo di konsa, jij lan di, ok, men sa moun nan prezante, ok, li te pote tèt li vini li mande yon recurso de amparo, lè nou gade tout prèv moun nan bay, li di ke ok, men sa k fè l t antre ilegal nan peyi an, se paske l ap pase l trè mal, li pa gen manje, li pa gen travay, li trè difisil pou li, donk moun sa, li mande antre nan peyi an. Li mande pou yo ta fè l kòmsi ka rete nan peyi an. Donk, selon prèv ke yo jwenn pou ou, yo kapab itilize prèv sa yo pou extranjeria di, ok, moun sa li merite yon viza tanporè, donk n ap ba l viza. Konsa ke yo ka bay moun sa a yon azil, ok, yo ka bay moun sa a azil. Sa vle di, gen plizyè bagay yo ka fè pou ou apre ke ou vin mande recurso de amparo a, ok. Donk, recurso de amparo a, jan m di l lan, ou kapab al mande l, ok, men fòk ou si ke ou asire ke ou gen sifizamman de prèv, ok, pou kapab pwouve ke yo pa ta sipoze ba w lèt depòtasyon paske ou pa t antre nan tèl entansyon, men ki entansyon ki te fè w antre. Sa ka rive yo apwouve recurso de amparo la, sa ka rive tou yo rejte l, ok. Donk li plis fasil, ou plis fasil jwenn rejè nan recurso de amparo a ke apwobasyon, ok. Pou yo ta apwouve l, fòk ou vrèman ka pwouve, ok, ki motif reyèl ki fè ke ou te antre nan peyi an ilegal. Donk, piske w konnen w p ap kapab, ou sipoze pase pa yon avoka. Ok? Donk, se sèlman konsa yon moun ki antre ilegal nan peyi an kapab jwenn chans, ok? Paske se yon chans ou pral mande imigrasyon pou yo kite w ret nan peyi an paske w te antre ilegal, ou asepte pote tèt ou ale, di ke ou te antre ilegal, epi yo ba w lèt depòtasyon, aprè lèt depòtasyon an, ou mande recurso de amparo. E si yo rejte recurso de amparo ke ou mande a, ou kapab remande l ankò, remande l, remande l jiskaske yo vin asepte l oubyen jiskaske w vin jwenn yon avoka, jiskaske tou, m pa konnen, yo ta vin fè yon fason avè w, yo kite w ret nan peyi a.